Misye pa gen zam nan non menm. Misye te tiye yon polisye. Jèn polisye Okay menm. Zam nan nan menl. Sa fè pou bay zam nan, ba li bay zam nan. Polisye a pena. Se sèmante, kote ke li yo ka la, la konnen. Ou janm pini yo ka nan yon fwa. Alòske misye tiye polisye a bò vilaj SOS. Bò vilaj SOS. Bò vilaj SOS. Nan Okay. Polisye a Jan 3, t ap travay nan Apena Okay. Ok. E sesi, nou gen enfòmasyon de yon nèg jodi a la nou kapab di ki absan, ki te mande ban nou. Li di men kiyès, men kiyès, men kiyès, men kiyès ki te avèk li nan fòfè a. Ok? An konnen deja ki deja bay tout detay. Egzakteman. Detay yo m pral voye yo ba ou. M pral voye yo talè konsa, m pral voye foto zam polisye a ki sou telefòn pa nou. Ok? Ke yo te voye ban nou. Ki bò met men sou misye la? E anndan Aken. Anndan Aken, tout pran misye. Donk misye ap viv Aken oubyen se. Misye ap viv anndan ansyen Aken. Okontrè, misye gen yon lòt gwo kwa ki tonbe sou do l, askiyatrè avèk yon dyaspora. Nèg yo gen 2 jou la depi yo tiye dyaspora a. Donk, m aprann ke jodi a misye lib, l ap mache nan lari. Men misye la. Dyaspora li vin nan pakè Miragwàn. Li vin pote plent pou misye. M di dyaspora, mwayen an, fòk li rann li nan pakè Aken pou ke li depoze plent lan. Pandan misye nan vèy la, nèg yo tiye l. Men, nèg sa yo gen yon gang Aken oubyen? Bon, antouka, wi. Nèg sa yo fè pati de yon gang k ap fonksyone Aken. Konprann? Ebyen, komisè Adrien pa t okouran de bagay sa? Ya. E komisè Adrien pa t enfòme Asiriatè avèk kesyon lanmò polisye a. Lanmò polisye a, sa gen bèl dirèt. Ok. Nou poze men. Nou poze men, nou pa konn nan afè moun. Se tiye la pou pa fè fanm. Misye se nèg anndan lapolis la. Li sèmante vin okay la la vin sa. Ki nou vin okay la. La pou retire misye la pou la. Non. Non, pa pale non. Talè m ap bay entèvyou sou sa. Chaloten polisye a rele. Bon, polisye a rele Chaloten. Kòman w rele? Wilson Mathurin. Frè Wilson Mathurin, ok. Wilson Mathurin. Ya. Donk misye tiye yon polisye ki rele Chaloten Okay. Ok. Chaloten an, misye te tiye l devan vilaj SOS. Devan vilaj SOS. Donk, vilaj SOS. Ah, vilaj SOS, nan vil Okay. Ok. Donk nèg ki ban enfòmasyon an deja absan deja. Paske avan misye absan, misye bay tout adrès, se li ki bay adrès misye, kote li ka jwenn misye, tout bagay nèt de misye. Okontrè, gen yon dyaspora misye apèn tiye la. Sa gen 2 jou de sa, depi yo tiye dyaspora a. Dyaspora te vin nan pakè m nan vin pote plent. M refere misye Aken. Yo tiye misye nan veye. Yo tiye dyaspora nan veye. Mèsi. Gad, met misye anba pou mwen. Minèt la, jere minèt la mwen. Jere minèt la. Minèt la mwen jere. W ap konprann? Si w gen kilòt, yo wè l mwen. Non.